baz, men. Kè m fè yon vye bò kot nèg yo, monchè. E, ti mesye, ti mesye, sa gen? Oh, sa gen menm? Sa frè. Kou lò, frè. E poze, men. Aprè sa, sa gen, sa gen. Konnen n ap betize. E mesye, ou konnen m te gentan di nou sa deja, mesye, desanm lan la, m pa pase li si Ayiti li ye. Sa k pase? M desann bal Ayiti. Misye, misye ale pou l mouri. 15, 15, 15. Bagay lanmò. M pral fè apre sa m retounen. Ah. Deja m poko achte machin nan, ba yon lokasyon m ap tou pran. Lokasyon m ap tou fè depi èpòt la. Bon m di w, kite m tire kas la nan zòrèy mwen. Kounye a moun ap travay kounye a frè pou janbe yon lòt kote frè. E Ayiti ou wè pou lage frè. Non, m pral Ayiti mwen. Desanm bon, ou konnen m pa renmen pase desanm. Frè, mwen lè m santi m pral mouri, m pral Ayiti mwen. M pa pase m ap tounen nan menm. Kite m la, kite m la. Se Ayiti li ye. Apre sa, sa gen pou medam yo? Ou konnen pou di m. Kon konn jere medam yo. Ou konnen menm. Gran may, gran may li ye. Gran may li ye. Sa gen pou sa? Avèk ou menm, ou pa gen news ou menm pou bay ou menm. Kiyès ou kraze? Bay medam sa yo. Yo, bon m di w bagay, mesye. E se nou konnen ti dam ki rele Sese a. Sese? Ti manzè. Li konn toujou pase nan blòk anba nou. Manzè ret bò kawòch la la, mesye. E pa ti nou menm nou pa renmen kwè moun, si m di nou bagay, kòm moun nou menm nou ka pale avè nou. Yo, manzè ret bò kawòch la la, manzè rete dèyè a monwè, men manzè ret la frè. Ti fanm sexy ki kout la. Ya, ti sexy ya. Yeah, manzè anfòm mesye. Toujou ap bay manti. Sa ki, èske pa konn ou manje menn? Mwen menm. Manje papa. Non papa, m gen mennaj mwen papa. Yo, m gen nimewo a wi frè. Misye di l manje li menm. Yo, manje fanm nan frè. Yo, ou pa janm pa bay manti, di w manje fanm. Enben ok, men li konn pase nan riyèl la la. M gen randevou nan jou yo la. Wè m di nou sa, sa nan baz mesye, m nan nou pale sa non. M gen randevou nan jou yo la frè. Enben je m la pou mwen. An reyalite, li konn pase nan riyèl la la frè m. Li pase la menn. Fè tout nèt. Men menm papa. Fè lanmou a fanm bay. Pil bagay men. Men yon ti bouda m peze, men bouda m peze sèt mwen, bouda. Yo, nan otèl, nan otèl m sot a fanm avan. Ou serye? Depi sou Facebook la, m pa kwè nan yo pyès. Kòman w fè pa kwè pitit? Ah! Mwen sou Facebook, yo pa menm pa fè, yo pa menm pa fè piblite pou yo bèl. Lè w pran nan yo, Nèg la ki lòt bò a. Men manman l ap viv lòt bò, papa l ap viv lòt bò, pitit. Li sanlè ale cheri. Ah epi li banm bèl pwomès cheri, lè l ale l ap vin chèche m bagay sa yo. Mwen yon sèl bagay m ap panse. M toujou panse kòmsi tout sa m ta devni avè l se marye. Ou kwè l ap ret avè m lè l rive lòt bò a l ap wè bèl fanm ye kanpe san makiye. Si wi pou wè wa di m te di w. Tèt chaje cheri. Mwen menm. Ou menm. M pa ka di kijan m renmen nèg. E avèk li. Pou wè tankou tout bagay fèt, bagay sa yo, pou wè si akèy la pap chanje. E ou menm, pitit, li gon yon love lap banm pitit, sa fèm pèdi tèt mwen cheri. Ou poko asepte, e toujou konsa wi. E an palan m gen sa pou m di w, ou pa konnen seri de ti mesye kòm chak jou kap bwè kleren la. Yo pa menm pa fè fèzè de pwen sou ou. Pitit, yo wè m gen youn ki wè m kap di w cheri kòman w ye bagay, m pa menm okipe yo menm, m pa menm sou men. Al kwè yo non. Bon, m gen. Jou m ta tande yo site non m, sa m ap fè yo? Bondye konnen. Hey, pitit. Bon, jou yo ta site non m tou mwen menm, se tou ri. Yo fèzè. Yo pa konn moun Latibonit. Pa bezwen lave dyòl yo sou gason, sou fanm. Kòm se fanm Latibonit m ye, m pap di way cheri. Yo pi mal pase Mandè wi cheri. Chaje. Vwala. Men ti manzè ap vini. Se, se, se. E ou se se a pa vre? Wi, mwen se se. Sa m pa rekonèt li mwen menm. Ou pa t bezwen rekonèt mwen non, mesye. Enben, dakò, dakò. Miche di m li sot pran avè w nan otèl. Kote m pa, m pa. Di sa vre. M pa konprann, wi. Èske w rekonèt misye? E ou rekonèt mwen? Menm mouche sa tou, wi. Oh, nou rekonèt mwen? Li di m li peze mouton plizyè fwa, wi. Nou rekonèt mwen? Kòm se sa, kòm se sa n ap mache, kòm se sa n ap mache fè, dènye fwa nou fè sa. Dènye fwa nou fè sa. Fout blè. Yo men, kisa w fè la men? Ah monchè men, ah pa fè sa men, nou pa blòdè non men. M ap kraze figi nou nan baz men. Nou pa pale nan baz men. Yo geto et geto men. Yon pawòl mesye.